pati. Ti rad sa fè w byen anpil wi. E vre? Anpil wi. Yon vwayaj nan pami sot achte mwen di m mete tou. Mwen sa. Antouka, w gen gou pou achte wi. Ah, ou konnen. Bon, mesye, sa m bat pi bon. Apre sa, sa w pral fè la? Oh! M te manje ti kònflèk m te kite pou ou a. Ah wi, m te manje l wi, l te byen gou wi. Men sèlman ou te fè l twò dous. Ah, ou konnen, mwen renmen manje dous. Se sa. Bon, sa fè w pa renmen chita nan kay konsa? Ou annik fin fè kònflèk sa mwen m ap chache w tankou epeng m pa janm wè w. An palan de sa, mwen yon dam k ap mande m pou Stery wi. Ki dam sa? Yon gwo dam wi k ap mande m pou Stery. Yon gwo dam ou di? Wi. Sa w di? M pa di l anyen paske m pa vle konnen si e fanmi bandi yo ye. Men w di yon gwo dam? Wi. Ki jan l fèt menm? Dam nan gwo, men lajè bouda l. Ou renmen vè bouda moun ou menm? Oh, anpil. Ou di m yon gwo dam. Bon, piga e manman m li ye non. Lè m sonje m t ap pale avèk manman m sou Facebook, li te voye foto l pou mwen, li te men lajè li te ye. Èske w wè l wouj? Yon dam wouj li ye. Piga e manman m paske ou di yon gwo dam, li wouj. Se sur kay manman w. Manman w bèl anpil tou. Ou pa menm konn se manman m ki ta di w bèl anpil. M te di sa. Men w konnen ras la k bèl. Ah, sa vre vre. Kote telefòn ou? Ou pa gen entènèt? M genyen l wi. Prete m li m ka konekte kont mwen sou kont sou telefòn ou an pou m ka pale avèk manman m. Woy! Gade manman m te tou kite mesaj pou mwen. Ann parye wè dam sa k ap mande pou mwen, manman m li ye. Men manman m di l Ayiti depi kilè sa, li bezwen gen kontwòl papa m, l ap mache mande pou mwen tout kote. Ann parye sa e manman m tou li ye wi. Sa ka rive. Kòman ri bò isit la rele? Ri tèt ansanm wi. Bon, ekri vre ba. O Jezi, m ta koute manman m, m t ap tèlman kontan. Oh, w ap kite m la pou kò m? Oh, non, menm si m al jwenn manman m apre sa, m ap toujou vin wè w apre sa. Men m ta rankontre manman m, m t ap tèlman kontan. Li t ap bon tou wi. M voye ri a ba li. M ta swete jwenn mesaj la pou manman m vin gen m. Oh, m t ap kite kontan dèyè. Woy, men mwen manman m ekri m, li di m deyò a wi. Anben ou pral dèyè l pou mwen? M pral dèyè l pou ou. Ebyen ale non. Ok. Mèsi Jezi. Se pou m kote manman m la, e fèt m ta fè. Epi e pa tann dat la dèyè manman m poko rive la toujou. Oh, bonswa manmi. Kòman w ye? Manmi. Mèsi. Oh manmi m pa t ka tann ou. Paske mwen menm nan etap la. Wè la m pa p rete non, m ap tou al avè w. M pa p rete la menm. Wi m p ap tèlman rete non. Paske m gen yon bagay m pral regle. M p ap rete. N ap tou ale. M fè sa non manmi. Mèsi anpil wi. Ou pa pran sa non. Ok. Dakò. nou antre, nou antre. Cheri. Oh, oh. Cheri, chita la, pase. Chalè a rèd, fò ti chita devan, fò ti chita. Se, gade bèl madanm mwen an, mesye. Se ou menm chita la. O cheri, avan w antre, m pa wè w vin a malèt. Ki afè malèt sa w ap di m la? Wè m vini tou sa, w ap bat m ale tou sa. Sa k pase, sa k genyen? Kote ou te ye? Bon, cheri, ou konnen m al travay. M pa ka ret nan kay la chak jou. M sòti, lè m vini, m pa jwenn Steyou. Steyou, w al jwenn manman w epi w fè m ap chache w, pa vre? Mwen menm, m al jwenn manman m. E kounya la manman m sot pase chache m wi. Ki kote manman w sot pase chache w la? E kidnape yo te kidnape m wi. Oh oh! Manman w kounya, sa manman w ye? E pa t kote yo te kidnape m nan non. Yo kidnape m pandan m kay Salomon. M fè plizyè jou, on sèl fwa m tande telefòn mwen sone, apre sa, m pa tande ankò. S on ti jenòm ki vin sove m epi l mete m lakay li a. An menm tan li di l on dam ap mande m pou mwen, epi menm kote a jenòm nan di li wè dam nan ap mande pou mwen, li mande m telefòn li an. Lè m al sou Facebook, m wè manman m te gentan kite mesaj pou mwen, li di konsa li Ayiti. An menm tan tou m tou ba li, m tou ekri manman m, epi mwen di l men kote m ye, wè manman m tou vin chache m. E talè la manman m sot chache m wi. Bon cheri, depi kilè w antre la menm? Ou vrèman fè m eksite la, ban m fè yon leve m ale. Bon Steyou, avan m ap pale a manman w li vire do l ale. Bon sa m konnen papa, m al kouche tande m fatige anpil. Men se mele m mele m pran nan konplo manman a pitit. Men koze. Wi! Anfòm la. Yo ranje m. Mwen chita. Ok. Sa k pase menm? M pa wè menm non papa. Monchè, sitwayen se pa fòt. Paske m te gon ti enkonvenyan. E nan chache Steyou, m vin resevwa yon bal nan ponyèt. Epi zam mwen vin pèdi. Ou konnen fòk m al bay rapò o nivo de sa k pase a. E enspektè a te rele m. E ou konnen akoz de zam mwen k pèdi a, li fè m fè konbyen jou anba. Bon, kòm m wè li lage m kounya, m pa konn sa k ap fèt. Jis m pa t vle ale lakay mwen san ke m pa t pase la. M te vin fè w konnen ke m poko janm jwenn Esteyou, men malgre sa, m te rive nan baz nèg yo, m te vin resevwa bal la tou. Sa vin sèvi yon prèv tou pou montre enspektè a, sinon se yon difikilte ki te genyen ki koz m te pran bal la. E nan al chèche Esteyou, m te gen yon lòt moun m te jwenn avè l. E m te santi misye te ka fè konba, men malerezman, lanati pa pote chans pou li. E m pa konn si misye ap viv oubyen si l mouri paske misye te resevwa yon bal. Nan ka sa, m pa konn kòman misye ye. Bon, ou te di m w ap pase chèche m, w ap rele m oubyen w ap pase chèche m pou lè w jwenn yon soupson pou di m kisa k tonbe. Jis pou nou met kò nou deyò ansanm, n al gad kote Esteyou ye. Bon, ansanm. Depi lè a ou pa janm rele m, ou pati pou kont ou. Mwen se granmoun mwen ye. Ou ka pran fòmasyon nan lapolis. Men mwen menm se granmoun mwen ye, m gen ti bagay pa m te ka fè. Pou nou sòti ansanm, pou n al jwenn kote Esther ou ye. Men ou sòti, ou pa di m, ou pa rele m, ni ou pa vin chèche m tou pou di m e sa n ap fè. Ou pa dwe fè bagay yo konsa monchè. E sitwayen se pa fòt mwen. Se pa fòt mwen, m te vin jwenn avèk zanmi an. E m panse li te ka fè konba avè m. Se youn nan rezon ki fè m pa t pase chèche w. Men, ou pa bezwen enkyete w non. E zam nan, fò m rekipere l kanmenm. Esther ou fò m jwenn li kanmenm. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Monchè, e, bon, etan done ke ou pa t pase la, ou m pa pale avè w, m pa konnen pou kesyon zam nan, e, si w pral bat pou rekipere zam ou, men pou dosye CPI a, e, kòb nèg yo te mande a, m prè pou m bay li. Pa gen pwoblèm, m ap bay kòb la. Men deja ou gentan viktim deja. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou sa. M ap bay kòb la jis pou yo lage pitit mwen. Ou pa bezwen pral nan goumen ankò. Paske ou gentan viktim deja, ou pa konn kisa k ka pase. Lavi koute chè. E ou pa bezwen nan al goumen. Ou konprann? Ou deja viktim deja. Donk lavi pa jwenn atè. Ou mèt antre lakay ou. Donk repoze w apre sa m pa konnen si ou pral goumen pou kesyon zam nan. Men pou kesyon stereo, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. M ap fè yon jan kanmenm pou m bay kòb la pou jis pou yo lage l. Ebyen, ok sitwayen, e m nan lari, m nan lari lontan, m pral lakay la m al fè yon repoze m epi aprè sa m ka repanse bagay yo. Pa gen pwoblèm non. Men ok. Se te yon plezi. N ap pran yon lòt fwa. Pran swen tèt ou. Dakò. Nèg la vin la, li di w kòmandan li ye, li renmen a pitit ou, bagay, kounye a la, nan lakay li, kidnape pitit mwen. M pa menm konnen bay Wildex sa menm, ki, si misye pa menm tranpe dwèt li ladan. Lè m wè manman poko vin sou mwen a bagay sa, m pa konn kisa l ap prepare pou mwen la. M pa konn si se pa kay la m pral bay. Nèg la pral di m pral goumen, pran bal. M pa menm konn si e vre menm. Mwen kwè li ban e jan nèg Pòtoprens mafya. Chè. Bondye fè m rekipere pitit mwen. Epi al degaje l al goumen pou tenten zam li an al mouri a zafè gade. M al fè yon repoze m la tande.